Bonjour, bonsoir tout moun. Se Esperanza Genelas ke nou konnen pli presizeman sou non Tara. Jodi a mwen fè videyo sa, se yon videyo ki ase espesyal, ase patikilyè. Ladan li mwen vini pale avèk nou sou kèk bagay ke mwen tande k ap pale sou rezo sosyo yo. Gen anpil rimè, gen anpil kòmantè tou. Des rumeurs ki vle fè kwè ke Tara Esperanza Genelas sou sanksyon oubyen ke son moun ki endisipline. Èske yo ka sanksyone yon moun san ke li pa okouran? Èske yo ka sanksyone yon moun tou san ke yo pa janm repwoche l de anyen? Mwen vle tout moun konnen ke pèsonèlman pa gen okenn responsab nan staff sa ki te kontakte m avan ou aprè pou fè m konnen ke m sou sanksyon oubyen ke m endisipline. Jiska ojodwi, jiska mentnan. Donk, a ma konesans, mwen pa sou sanksyon. Autre chose, gen anpil moun ki ta vle fè kwè tou ke nan nouvo pwojè ki genyen an, ke y ap gen chans pou wè m. Non. Nou p ap janm wè m nan pwojè sa yo ankò. Nou p ap janm wè m avèk staff sa ankò. Donk, jodi a mwen te vle eklèsi nou sou kesyon sa yo, mwen te vle eklèsi pwen sa yo. San plus tarder, mwen gen yon moun ase espesyal, yon moun ke nou renmen anpil, ke nou toujou ap mande pou li. M ap ba l plas lan epi l ap prezante tèt li. Bonjour, bonsoir tout le monde. M ap prezante tèt mwen, se Gloria Jean Philippe sou non aktris Vicky. Se vrèman yon plezi pou m la ansanm avèk nou. Se yon plezi pou m fè ti videyo sa a. Mwen konnen gen anpil fan, gen anpil zanmi ki pa janm sispann mande pou mwen, ebyen m ap fè nou konnen ke mwen la an chè e an os e pa gen anyen ki chanje. Yo, Tara gentan di tout sa ki te sipoze di deja. M gentan eklèsi chak fan, chak zanmi. Sa ke m ap mande nou, se sipò, pataje, like, mande zanmi nou, fanmi nou abòne ansanm avèk chanèl lan, paske nou genyen yon nouvo pwojè. Mwen mande nou pou nou mete nou bò bato a paske nou pral dekole, chak grenn zanmi fanmi fè pawòl la rive kote li dwe rive a. Mèsi bokou. Ebyen jan Vicky sot di nou an, egzakteman, efektivman gen pwojè an kou. Gen anpil pwojè an kou, e pou kapab pami premye moun k ap gen chans pou wè pwojè sa yo, ou sipoze abòne avèk chanèl la. Ou gade videyo, ou pataje, ou kòmante, men ou pa abòne. Se kòmsi ou pa t fè anyen pou w pa ede nou. Donk premye bagay pou w fè kounya, pandan n ap tande m lan, se abòne avèk chanèl lan, epi pataje l avèk zanmi, avèk fanmi. Ankò yon fwa, mèsi pou lanmou nou, pou sipò nou, pou atachman nou, malgre tout bagay, nou toujou rete fokis, nou toujou ap mande pou Tara, nou toujou ap chèche konn kote Tara ye, ki bò Vicky ye, e nou rete kwè an la gras de Dye. Mwen renmen di sa wi. Pwojè a ap ateri, n ap kontan, l ap fè nou plezi. Aprezan mwen si ke tout moun klè. E mwen sètèn ke gen de kesyon nou p ap jwenn ankò, gen de kòmantè tou ki p ap rive jwenn nou tou. Donk, m ap repete l ankò, nou pa sou sanksyon, nou pa endisipline, nou pa fè pati de staff sa ankò e ou p ap janm wè nou nan okenn lòt pwojè avèk yo. Rete konekte avèk nou, kontinye ba nou love la,